Coucou mes amours, comment allez-vous? Mwen kontan retwouve nou ankò yon fwa nan yon lòt videyo. Jodi a la se jou pou nou pran swen po nou. Donk se sa k fè nou mete ti bone nou la, nou byen sekirize cheve nou e nou pral pran swen po nou, nou pral debarase po nou de sa ki rele selil mòt. Donk se sa k fè nou pral fè yon gomaj. Se pa yon mask, men yon gomaj. Ki diferans ki genyen antre yo? Bon, gomaj la li menm li la pou li debarase po nou de selil mòt yo, tandiske mask la li menm li pote idratasyon, li nouri po a, li bay briyans, etc. Donk, tou lè 2 enpòtan, men dèfwa nou konn vrèman neglije gomaj la, men li ekstrèmeman enpòtan paske dèfwa ou konn ap itilize de krèm, ou ap fè mask epi ou pa jwenn solisyon, rezon an se paske po w bouche, ou gen anpil selil mòt. Donk, li enpòtan, ekstrèmeman enpòtan pou nou fè gomaj, ok? Omwen yon fwa pa semèn. Si w se yon moun ki gen po sansib, li rekòmande pou w fè yon gomaj 10 a 15 jou, ok? Men si po w pa sansib, ou kapab fè l yon fwa pa semèn, dakò? Lòt pwen mwen te vle touche pou nou, le pli souvan lè mwen fè mask yo oubyen gomaj yo, le pli souvan nou wè ke mwen mete yo nan vizaj mwen sèlman. Men an reyalite se pou videyo a, yon fason pou m kapab fè pi rapid. Men se pa vizaj ou sèlman ki merite gomaj, ok? Ou kab gen gomaj ou dwe fè li pou tout kò w paske l ap eksfolye po w, l ap kite po w soup po swa, ok? Donk mes amours, an nou ale prepare gomaj la ansanm avèk mwen. Donk, premye engredyan n ap gen bezwen se sitwon, ok? Ou konnen ke sitwon an, li se yon antiseptik, li pral vrèman pirifye po nou, dezenfekte po a, e pa bliye li lite anpil kont bouton ansanm avèk ti pwen nwa tou ki konn parèt sou po nou. Donk, n ap itilize sitwon an, si tout fwa sitwon an gen anpil dlo, ou kapab itilize yon sèl bò, epi se tou. M pral ajoute 2 mezi sik. Ou kapab itilize sik blan osi, men mwen te itilize sik wouj, se paske nou konnen ke grenn sik wouj la toujou yon ti jan pi gwo ke sik blan. Donk, pou eksfolyasyon an kapab fèt pi rapid, donk mwen te pran sik wouj, dakò? Donk, dèke nou fin ajoute li, nou yon ti jan melanje li, ok? Epi apre sa, nou pral aplike li nan vizaj nou. Pa bliye fòk vizaj nou pwòp avan ke nou aplike li. Mwen aplike l, ou kapab aplike l avèk sa ki fè w plezi, men mwen, mwen te pi alèz avèk dwat mwen, avèk men m. Epi ou fè de masaj an fòm de sèk, jan nou wè m ap fè a, yon fason pou li kapab eksfolye l. Ou kite l repoze anviwon 15 minit. Apre sa, ou rense l. Vizaj mwen te vrèman soup, ou santi kòmsi po a fen. Se paske li lib de tout selil mòt yo. Donk pa neglije fè l medam, nou pap regrèt. Gwo bizou pou nou, pa bliye abòne, a la pwochèn.